Kòman sa ye? Ah, m byen, se m t ap tcheke la. Li bon, ou t ap tcheke m, gen bon nouvèl. M fè demach a sa m te di w m t ap fè. Ya. Bon, m ap montre w foto, men w ap ban m nimewo telefòn ou, m ap ba w nouvèl. Dakò, pa gen pwoblèm. Kochma? Ah, m pa kwè. Non, fòk ou te di m se kochma ki te ye. Men m te konn kochma ansanm ak kèk nèg pou ou, nan baz la kochma. Met nimewo. Ban m nimewo w la. Voye tout pa WhatsApp ban m. Epi tou, si w jwenn foto, w ka jwenn non yo tou, bat pou jwenn non yo, wa mete yo anba foto voye ban m. A se yon lòt bagay pou m. Ah, w ap pèdi sa. Se sèlman kochon te bezwen la. Ya, kòm m t ap fè wout la, ap fè wout la, sa m ap fè. Ebyen, n ale non. Dakò. Ya, bye. Wi. M ap vini. Kòman w ye, madanm? Depi kilè m pa janm wè w di m pase wè w? Kote w ye konsa? Plizyè fwa m pase lakay ou m pa wè w. M pa te la non. M te regle yon bagay. E Kentina, mwen gen yon bagay ke m anvi mande w. M pa konn si sa ap deranje w. Non? Kisa l ye la? M santi gen de bagay ke n ap kache m anndan. Mwen menm ak frè m? Ah, mwen? Ah, bon. De kiyès pou m te pale ankò, paske se nou twa k ap viv nan kay. M pa konnen, jis m anvi konnen de kisa w ap pale. Non, m jis pa santi l ap nòmal, tankou si m ap viv menm kote ansanm avè w, epi gen de bagay, se moun deyò ki ta pou ap di m de nou menm. M jis preferab ke m tande l nan bouch nou. Bon, m pale avè w, m di w men ki moun ke m ye. M pale w enpe de mwen. Kisa w bezwen konnen anplis? Ou santi w pa konnen ase de mwen? Non, se pa paske ou pa pale m. Non, m jis santi gen de bagay ke w ap kache m, ke m anvi aprann nan bouch nou. De kisa? Kisa m kache w? M pa fè pitit non. Kisa w vle m di w ankò? Yo di w m gen pitit? M pa panse ke Bon, m mete w alèz. Pou mwen menm, m mete w alèz. Oh, Jude! Sa fè lontan wi, Jude. M pa wè w, m pa tande w. Pa gen sousi. E kòman w ye ansanm avèk relasyon w yo? Gras a Dye, relasyon an byen mache. Relasyon an byen mache, ou kwè sa? Depi m di w sista, relasyon an byen mache, ok. Ah bon, relasyon an byen mache. Tandiske m tande Michel di m relasyon ou menm ansanm avè l la pa nòmal. Kounye a w ap di m relasyon an byen mache. M byen kontan pou ou ke Michel di w sa. E pou w konnen ke relasyon pa nòmal, epi w ap vin mande m kòman relasyon an. Se nòmal pou l di sa pou ou. Paske w ap twonpe Michel. M sezi, m pa t janm ba w sa non. Epi avèk pwòp zanmi Michel ou tonbe ankò? Ah, Djo, franchman, ou fè m desi de ou, ma chérie. E alò, ki pwoblèm ki gen nan sa? Twonpe Michel la ke zanmi. Gon pwoblèm nan sa? Ou menm k ap vin, m pa konn kisa w ye la, m pa konn kisa w reprezante pou m la. W ap vin twonpe Michel. Ou menm ou s on bon moun? Ah, sa w fè? M pa fè anyen m la, m ap swiv. Kòman sa te ye apre tout sa k te fin pase? Ah, bagay yo vin plis epi yo pi konplike nan men piti. M te oblije al andeyò, m te regle kèk bagay pou m ka aji. Se vre? E kòman sa fè? E apre tout sa k pase yo, kòman w vin santi w kounye a? Ou nòmal? Anyen nòmal. Ou wè, lòtrejou lè m vin lakay ou la, ou mande m si m pale ak Naki, m di w m pa jwenn li, m pa wè l. Pandan m chita ak China, yon jenòm soti kote l soti. E men fason ti nèg sa ye a, tankou s on ti granmoun. Li vini l ap pale, l ap pale, bon. Li menm di oh China se e manake, yon kolonn radòt. Kounye a la li di konsa pou nou bay kòb pou li ban nou nouvèl. Lè m pa jwenn yon kòb, li di m konsa Raquel mouri. Sa w di m la? Jan w tande a. Hum! Sa vle di tout lè w t ap di m ou pa tande la, sa vle di Raquel te gentan mouri? Raquel. M pa konn kay kote Raquel rete, dayè Raquel pa te stab yon kote fiks, m pa konn kay kote, m pa konn granmoun a Raquel, m pa konn kote Raquel. Sa vle di m pèdi ni sè, ni Raquel pou kò m. Pou mwen ou manke mete m alèz. Sa k fè w di sa? Bon, ok. Swa jis avèk tèt ou pou wè si w pa santi gen de bagay ke w pa di. Ke m pa konnen. Menm jis avèk mwen. Bon, Kentina, sa ka rive ke w pa fè m konfyans. Men mwen menm m gen konfyans nan tèt mwen. Anplis, Chak grenn moun gen konfyans nan tèt ou. Si w pa gen konfyans pou ou dabò, moun pap fè w konfyans. Bon, m di w yon bagay. Ou panse ke n ap viv nan yon mond, m te ka di prèske pa gen sekrè. Se tankou m pa t anvi aprann nan bouch ou, tankou m pa t anvi konnen de bagay ke m santi ke w ap kache m. M te ka mennen envestigasyon, m te ka konn tout sa k ap pase. Men m jis vle w alèz ak tèt ou. Valè ankò. Humm ou ta fè avk on lòt moun men se pa valè bon zanmi Michel. Pa vre? Franchman m wont pou ou ma chère. Valè. Ou kwè? Non, ou gen rezon. Ou konn sa k pase ma chère? M te ka fè l avèk nenpòt moun, ok? M pa gen anyen w ap vin di m, ok? Vi m se pou mwen li ye. M fè chwa m vle. Ok, m pran moun ki fè m plezi. Bon, m ba w yon bagay vit Chinaï kòman w ye paske sa vrèman enterese m. Ou pa pandan w lonmen non l nan la. Chinaï la wi di tout sa m posede bradè a ban nan men m. Se Chinaï ki avè m nan tout sa m ap fè. Tout bagay bon san li m pa konn sa m ta fè. Sèl li k kanpe avè m nan moman an la. Ban m di w ti koze. Pandan w di m konsa Chinaï se bradè li ban nan men m. Epi ban m raple w de sa w sot di m nan la ankò. An ou menm, ou panse sa ti patnè t ap di w la se yon bagay ki pa reyèl? Toujou ap pale de sa ti patnè te di m, de kisa w ap pale? Lè l t ap di konsa ke Chinaï ansanm avè Nakel la, sa vle di ou pa t janm kwè si se te vre? Ah mezanmi, m pa kwè. M pa di w ti nèg la e dèyè lajan li te ye. Chinaï m di w, li di m li ansanm avèk Nakel. Ou panse Chinaï t ap osi desann ba konsa epi t ansanm avèk pwòp mennaj mwen? Se pa vre, li jis di konsa li te bezwen lajan, li chèche yon koze li di. Bon nan moman la m di w sèl li ki konn ansanm avè m. M pa kwè Chinaï ap fè yon bagay konsa. Menm. Ooh, ou fè m ri wi. Ou wè sa yo di w, sa w pa konnen pi gran pase w. Sa vle di, ou pa t janm konnen si Chinaï ansanm avèk Nakel. Pandansetan Chinaï konnen ou menm ansanm avèk Nakel se yon moun ki, se de moun ki gen yon relasyon. Talè, ou serye nan sa w ap di a? Kisa m wè nan mo la pou m ta pap depale ba w? Pale avè m. Èske w serye? Chinaï ansanm avè Nakel. Lè m chèche wè Chenay, m mande Chenay, m mande Chenay koze de sa. Chenay, jan Chenay pran m nan, si te ka bat mwen le jou, Chenay t ap bat mwen. Lè m fin pale ansanm avè l, li di m konsa ke si tout fwa ou te gon dezyèm Nakèl, li t ap pran l. Non, men Chenay ap pale ansanm avè m, li fè je l chèch, li di m non, li pa konnen sa ti nèg la ap di an. Non, ou pa janm konnen trèt la se konsa l ap ye pandan se rat mode soufle Chenay ye? Ou pa janm konnen sa? Kèt mesye, Chenay ki fè m sa, m pa. Lè m mande Chenay koze si te ka bat mwen, li t ap bat mwen, m di w. Toujou alèz ansanm avèk tèt ou, se tout. Men èske w ap kenbe sa sekrè? Bien sûr. Se jis bagay kochma a ou anvi konnen. Pa vre? Pa toutafè non. M jis anvi konnen sa ou ke w ap kache m nan. Kisa m kache w? M pa kache w aprè bagay kochma a pa gen anyen m kache w ankò. Ou mèt di m sa ke w santi w anvi di m nan. Bien sûr. Jis bagay kochma a m t ap eksplike w la. Ou konnen, kochma te fè fwet ansanm avè m. Men apre sa, mwen pa santi m ka di w sa non. Èske w ap kenbe sa sekrè? Bien sûr. M te di w se kochma fè fwet ansanm avè m. Li pran chèn frè m nan. Chèn frè w? M pa t di w sa? Non. Ah bon, m panse m te di w sa. Li te vòlè chèn frè m. Kounya, li te menm joure m nan dimi. Li di m anpil bagay ki pa t vle m byen konnya. M te bezwen vanje de sa li fè a. Kounya, m tiye madanm li. Kisa? M tiye madanm li. E li fè konnen si, li fè konnen ke si w gon dezyèm nakèl l ap pran li. E si m ta gen yon nakèl nan vi m tou, l ap pase l ap pran li. Sa vle di pou m byen di w Chenay pa gen zanmi. Nan sans w ap esplike m Chenay se zanmi w, li pa janm zanmi w. Chenay ki tout konn sa? Jan w tande l la. Menm mwen tou lè m te tande li m te etone. Ok, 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 mèsi sis, pa gen pwoblèm. Kòm se soti m t ap soti, m ap tou soti deyò a la. Si w soti, w a soti, m ap vini. Oh, kòman w di m sa konsa? Oh, sa k pase demwazèl la la? Se pa la li kite m anndan an? M pa ka rete la pou kò m papa. Oh, an li pa t janm konnen si Chenay se te yon trèt li te ye la. Se son rat mode soufle a, men chak nèg li gen, depi kontinye zanmi avèk Chenay, Chenay ap pase pri menm jan ansanm avè Nakèl. La pran bon sans. Epi ou kòmanse pale twòp nan zòrèy mwen. Si w konn sa k pase. Wè se te Michel ki voye w sou do pye m, di di Michel ou an ke m gentan bliye l nan vi m ok. Deplase devan m la silvouplè. Ale! Ban m di w yon bagay. Petèt mwen si w se yon jèn fi, fò w konnen kisa w renmen ak kisa w pa renmen. E fò w konnen yon kote w ap mete tèt ou. Dakò ma chère? Sèl sa m te ka di w. Kenbe konsèy la pou mwen, kenbe l pou ou. M konnen sa, m konnen sa, paske sa m di w la, ou p ap konprann. Franchman ma chère, ou te konnen pou w oblije di sa. Ou fè m desi de ou. Ou vle? Ti fi a soti kote l soti vin gate sèm la vin pale m de Michel. Kiyès ki Michel la? Kounya m vin santi m mal alèz paske se pa bagay m konn fè. Ok. Kòm m deja fè, ou pa ka tounen vin fè. Ok. Byen jwenn byen kontan. Wi. Talè gade pa Kounye a w vin di m byen jwenn byen kontan. Ki bouswa m te ansanm avè w? Nan ki bouswa m te ansanm avè w? Bon pou m di w Chenay, kòman w fè chyèn konsa? Hein? Kòman w fè chyèn konsa? M pa t janm panse sa non. Kijan m ap pale? Kijan pou m pale ansanm avè w? Ou menm ou te bezwen yon fason pou yo pale ansanm avè w? Talè. Sa vle di w ap vini la, ou wè m, menm bonswa w pa di m w ap vini Ki bonswa pou m di ansanm avè w? Jije tèt ou byen, ou wè w merite bonswa? Ou wè w merite bonswa nan men m? Byen si. Li ouvè dan li di byen si. Ha bon. Kisa w te vle m di w ojis? Ban m di w, kisa Rakèl ye pou ou? Bon Dalou, de ki Nakèl w ap pale menm? De Nakèl, nèg mwen an. Kisa l ye pou ou? Bon ou pa wont? Si w pa wont, nèg nèg k ap kouche m, li k ap kouche w tou, e Chenay. A kwa bon d'aller? Nathel mouri, pa vre? Kounye a, m panse ke. Sa k di m se pa ou k tiye l? Sa k di m sa? Sa k di m se pa ou k tiye l? Mwen tiye m tou? Li pa chalè non. Li pa chalè. Chenay, silvouplè, èske ou ka fè m konprann sa k ap pase la, Chenay? Franchman, m pa kwè se ou menm. Chenay, èske ou ka fè m konprann sa k ap pase la? Franchman, Dali, m pa kwè se ou menm, oke? Bon m di w yon bagay. Wè mwen menm, m pa nan anpil pale ansanm avè w. Wè sa w fè a, w ap peye m ni trè chè cheri. W ap peye m ni trè chè. Wè Nathel, m ap fè w vomi l. Kòm se ou k manje l, m ap fè w vomi l tande. M ap fè w vomi l. Enbesil! Moun pran pou sè m wi, m pran pou sè m wi. Tout sa m ap fè m rakonte sanwont lan wi. Men kounye a ki moun li pran pou nèg e nèg mwen. Fò ki pran, m ap kwaze ansanm avè w. Nay, an verite, m santi m wont wi. Wont pou kisa? Pa rapò de sa tifi a t ap di w la a, yo pa rapote m byen ditou. Silvouplè, èske w ka fè m konprann sa k ap pase la a? Yon kesyon de ou bouzen, bagay sa yo. Bagay sa yo vrèman entimide m. Se yon mo ke w tande premye fwa? A? A bon, sa l ta di a se verite yo ye? Bon, m pa konnen, ou ka toujou pran pou verite, ou ka toujou pa pran pou verite, sa pral depan de ou menm. Kisa m pral fè pou m retire l nan tèt ou koz ou deja tande l? Ok, dakò. Dakò sè m nan. Ou tiye moun nan vre. Ou bouzen vre. Klè. Talè. Ou pa rekonèt ti dam nan ou fache pou li, pa vre? Bon m di w yon bagay. Menm si se lakay ou ke m rete. Ou wè mwen, m se yon moun wè devan lajan m pa neglije cheri. Nan kèlke lap di m tiye a, m pa konnen l. Men, yon sèl bagay ke m sur e sèten, nenpòt fanm nan mond lan ki ta gen yon nakèl nan vi l, m ap pase m pran l e m repran l ankò. Ok? Ou gen kran. Yes. Yes. Ou fyè. Bien sûr. Ok. Epi, antouka, ann kite bagay sa, ann ale tande. Ann pa bagay sa. Ou pa fache pou sa. Ou pa pou ti dam. Bandi nèt ale se strès nou vin chase. Fete n ap fete bwè. M byen kontan paske m pa regrèt paske lè w te ban m nimewo a m pa t reponn sa. Mwen menm se vrèman renmen w m pa konnen non. Men sou blòf malgre m ba w kè men. Baby, m pa sou blòf. Se vre? Wè, m pa sou blòf, ok? Demwazèl. M sonje yo m te wè ak Chenay la wi. Se mwen, sa k genyen? Sa k genyen? Sa k genyen talè? Bon m di w depi lòt jou m fin kwaze ansanm avèk Chenay ansanm avè w la, m pa janm wè ankò. Li nan mawon, li nan kache. Sa w ap di m nan pa konsène m. M pa konnen, ou k sere l? Si se ou k sere l, di konsa m ap rive sou li an gwo kout bèt cheri. Di m ap rive sou li. Li pa konsène m. Li pa konsène w paske w ak de lougawou, de sansal nou ye. Fè nou peye sa nou fè m nan trè chè. Ebyen byenveni. M ap tann ou.